ki gentan kite a mari yo poutèt chawony yo wè nan rezo a. Gen moun la ki gentan èlmi a moun poutèt malpwòpte nan rezo a. Gen moun ki pa byen youn avèk lòt poutèt chawony nan rezo a, nan antre nan malpwòpte moun. Nou gon pèp k ap gade nou ki si tèlman malad mantalman, e peyi nou deja fè nou malad, vin jwenn avèk kaka n ap ofri kounye a nan rezo a, 4 fwa pi malad. W ap gade jèn nan la tèt li ap souke kòlòk kòlòk kòlòk. Nan gade malpwòpte, moun nan pa menm ka konsantre l nan lavi l. Nou kowonpi jèn yo, nou fè tout jèn yo pase nan tenten. Paske y ap swiv nou, n ap pwomote yo kaka. N ap ba yo kaka. Nene, bòz, bòz sa gen pou l fimen tèt nangèt nou. Tonnè boule m gon lè n ap rive, se tèt nangèt nou n ap prale met deyò pou n fimen. E m konnen sa, mwen menm mwen siyen dèyè l. Gen yon lè k ap rive, n ap tèlman wont tèt nou. Kòm nou pa konn wont, malpwòpte sa pa konn wont non. Chawony sa yo, yo konn wont? Chawony sa yo konn wont? Pou w wè jenn fanm koko l pran lari avèk fo zozo nan mouda l, li pa disparèt nan sosyete a, wè l stil nan sosyete a. Yo konn wont? Yo konn wont, yo fè figi yo chèch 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 chèch. Kòm kote lapli pa janm tonbe. Chèch! Bann sanwont. Menm moun mèt t ap antre nan mouda nou sa pa anyen. Atò pou nou pa wont pou moun kanpe pou ap derespekte nou, pou nou nou menm ankò nou fè moun ap derespekte nou. Si moun nan te chwazi derespekte nou pou granmesi, li pa t ap yon pwoblèm baz. Men lè se nou menm ki vin la k fè moun ap derespekte nou pou granmesi. Oh! Nou sanwont anpil wi menn. M pa konn kote jenn fanm sa yo sòti oh seyè touye yo non granmèt pran yo non. M konnen m ap mouri tou. Oh oh. Wa ka kite malpwòpte nan figi moun konsa fò sant santi sa sòti. Oh kilè tiktok ap fèmen mesye. Avan yè m te tris pou tiktok pat fèmen men kounya li te mèt te fèmen pandan m ap pale a la li te mèt te fèmen. Twòp kaka. Twòp kaka. Non, ayisyen fini avèk jèn yo. Yè swa m ap gade yon jèn ti dam menn, bèl ti kò, tifi a gon bèl kò baz. La yon vye sevyèt sal sou li l ap danse. L ap danse. Menm malpwòpte jenn fanm pa ale. Kanpe non, etire sevyèt la. TikTok p ap bloke w. Etire l. Pito n al vann tèt nou nan kafe. Al vann kò nou nan kafe. Al nan kafe, n ap fè kòb. Tan pou nou vin la n ap lage kò nou aladriv konsa. Sosyete ap gade nou. Menm lè w wè gen yon sèl grenn moun sou live la, ou pa konn konbyen moun k ap gade l dèyè. Pase mwen m konn ap gade yon live, se dèyè live la m ye, m pa antre sou li. Lefètke m ouvè TikTok la, live la boom! Sa m wè a m tou di ok ban m ret gade pou m wè. Jenn fanm! Jenn fanm! Kòman nou santi nou? Kòman nou santi nou? Nou vle pou pitit nou leve byen demen? Nou vle pou pitit nou, kòmsi yo m redi pou pitit, nan ki redi baz? Nan ki redi ou redi pou pitit ou? Sa w te fè pou li? Lè ou menm pèsonèlman ou pa egzanp pitit ou? Hein? Kounye a, sa yo ap rete wi. Nou pa wè bagay ki te sou Facebook vin nan TikTok? Bagay depi 6 an, 7 an pase, nou pa wè yo ap pase nan TikTok la? Nou pa wè y ap pase? Nou pa wè y ap pase? M pa konnen. M pa konn sa k pase Ayisyen. Jan Ayisyen te gen yon mantalite lakay yo, yon respè pou youn avèk lòt. Jan Ayisyen tout moun, gade timoun nan la, ou te mèt te pi gran pase l, l ap rele w matant, tonton. Jan relasyon fanm ayisyèn mwen yo te solid lontan. Jan relasyon fanm ayisyèn yo te gen yon respè. Kounye a jenn fanm nan pa may l ap moute, moutre mouda l, fè kaka, poukisa? Sa w pral jwenn nan sa? Gen anpil nan nou nou pa ka gen nèg. Wè e twòp kaka nou fè nan rezo a. Yo gentan konnen nou twòp, moun p ap pran nou. Gen moun la, yo p ap pran nou. Gen gason la k ap ranmase nou, e taye l ap taye nou senpleman. Mwen, mwen di nou sa, nou gen pou nou konte zozo pase sa n pa konnen nan fè kaka nan rezo a. N ap konte zozo. Menm ou menm ki pa gwo enfliyansè ou enfliyansè jan nou rele malpwòpte nou an, nou menm tou y ap fout nou zozo. Y ap fout nou zozo y al fè wout nou. Paske yo konnen yon pakèt chawony nou ye. Hein? Ou pa wè jenn gason kounye a e nan lòt nasyon yo lage kò yo? Paske nou malpwòpte twòp, mouda nou aladriv twòp. Jan koko dous, jan koko presye, Letènèl mete yon bagay jis nan fant janm ou, li sou tèt ou kounye a l ap vann. Jenn fanm nan la, mezanmi, mezanmi, fi a la, l voye mouda l, li voye mouda l, fi a voye mouda l. M te fè screenshot wi, si nou vle m ka moutre nou. Ti bout pantalon antre nan fant mouda l, tèt nan gèt li sòti, ou pa ta di kèk fo zozo k kole nan tèt nan gèt li, l ap danse. Poukisa pou yon ka kado. Se, tonnè boule m si m nou menm m al fè bouzen. Paske nan fè bouzen ou te ka jwenn yon nèg ki etire w nan bouzen. Paske e pa menm bouzen non, sa rele degaje. Lè w bouzen se lè w ap konyen sou mari w. Sa t ap rele degaje. W ap degaje w pou sòti. Pito, pito, pito nou al fè sa. Gen kote yo.